Kèt, kote Son Love ye? M ret ap tann misye depi talè a, misye pa vini menn. Misye te di l te gen pou l te di m yon bagay menn. Misye serye menn. Lè w gade se koze l ap koze nan lari a wi. Nèg ki renmen koze, e pa nèg ki renmen fanm non. E toutan fanm y ap blaze misye. Misye pa janm ka bon ak fanm yo. Gade misye serye. M ret ap tann misye la, m pa wè misye menn. M pa konprann. Wi, antre, antre, baz. Oh oh! W ap pale fò w rive sou mwen menn. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Ah, nèg sou mwen, ki kote m mete w kanpe la, m te tann ou anba. Ou konnen m t ap tann ou depi talè a menn, di m sa k gen la menn. Ah, monchè, ou konnen, nèg di nèg ap gade kwè sa fè, monchè, m pa konn si m kwaze avèk yon ti ledi la, papa. Li ap met may sou manzè frè m, manzè gentan di m frè. Ou konnen m se yon nèg ki renmen fanm anpil. Men ou gon bagay menn, tout ti fanm yo m wè ou prezante m se ti fanm sal wi, ti fanm ki pa reprezantab. Men m pa konnen si ti fanm sa ou di w renmen l, si se yon bèl ti fanm, men toutan ti fanm ou montre m yo se ti fanm rat, ti fanm nan zòn nan ki pa tèlman. Ah, bon. Men m pa konnen si se anfòm non. Non monchè, sa anfòm. Bèl bagay! Bèl bagay! Men, Bèl manman cheri! Men m konnen ou menm ou abitye drive tout ti medam yo nan katye a. Katiana ete mennaj ou. Sofia ete mennaj ou. Elèn ete mennaj ou. Ou prèske pase tout ti fanm nan katye yo. An verite, sa w panse fè? Ah! Nan kouzen, nan sa kouzen, se bèy yo, pou ka ba yo, m pa ka nan plas. Pòdyab m ye, m pa nan travay. M pa nan travay. M ta renmen wè ti fanm sa w ap pale m de li la. Dam sa w ap fè fot avè m. Men l ap pase jodi a bò la? Bon, m pa konn si mwen ap pase non, men m si ke l ap pase. Wi, m pral wè bèl fanm sa w ap di m nan. Bon, n ap tann, n ap tann. Pa gen pwoblèm. N ap pull up la, n ap tann. Ba m gentan di manzè, m si m ap nan li nan la, kanmenm l ap pase. Byen, n ap tann. Se sa! Sa k gen la tchou? Aye, cheri a. E ou menm bwòdè mi? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Gran midi sa a ou soti pou vole? Kisa w ye? Sa w vin di m la bwòdè mi? Ak mennaj m ye wi mi. Tann mwen. Yo, mennaj ou. E mennaj m. E sa ou te di m nan ki te bèl fanm nan? Li sanble yon lougawou ki soti al vole gran apremidi. Ou di se sa ki bèl fanm nan? Ak gwo wòb li sou li. M byen abiye wi bwòdè. Men kouzen, fò sa, se yon bèl wòb li ye. Yon bèl wòb li ye. Ebyen se afrikèn li ye. Ki nasyon, ki nasyonalite l? Ayisyèn li ye. Ebyen kite l. Kite w wi frè. Bòn chans avèk bèl fanm ou an wi. Yo! Bon, bòn chans avèk bèl fanm ou an. Ebyen, pa gen fot non. Kòman sa m fò la menm? Ou wè m byen abiye, m byen bagay, w di sa m fò la. Ou pa wè m byen kanpe? Mesye, jan m poste la menm, m mete zam nan kanpe, m pral prezante mennaj mwen menm. M wè gwo rad sa cheri. Bon, ou fè zam nan fè e fè mwen mesye, imajine w nan sa pa gwo lougawou mesye. Ou fè Kòman lougawou a? Si la ansanm, ansanm avè m bwòdè menm. Kòman w ye konsa menm? Kòman lougawou a? Cheri bon m di w sa e pa mwen ki. Pale m cheri e bwòdè m ye wi men. Men kaka. Kòman men kaka? E mennaj nou ye pale avè m kon mennaj. Men cheri, imajine w sa, ou se ma gwo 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 lougawou a vre cheri. Oh cheri, vin fon ti bo pou madanm ou m ap fèmen de grenn zye mwen. Sa vakabon sa fè la? Li panse se yon bon jèn jan pou m byen abiye.